Bonjou, bonswa, ou menm k ap swiv nou, m pa konn nan ki lè, ki depan de lè ke w ap swiv nou nan moman sa a, men nou salye w, nou di w bonjou oubyen bonswa. Ou sou kanal YouTube nou, nou retwouve avèk ou ankò yn fwa pou nou pote kèk mo ba ou pou w kapab aprann pi byen e santi w pi alèz pou w kapab jwenn kèk mo k ap itil ou nan lang pòtigè a. Poukisa? Se paske nan yon liv w ap difisil pou w kapab dekouvri tout mo ki ta pi enpòtan pou w ta kapab etidye paske gen anpil ladan yo. Men, avèk chèn YouTube sa a, w ap kapab fè yon diferans, w ap kapab fè yon seleksyon de mo chak jou ke w ap bezwen itilize nan lavi a, w ap bezwen itilize chak jou ke yo devan ou la, yo nan pla men ou sou kanal YouTube sa. Nou diw mèsi ou menm ki fenk branche, ki apèn branche sou chèn YouTube sa, ke w ap jwenn anpil bagay ke w pap regrèt. Ou menm ki deja la deja, m pa bezwen di w anyen, ke ou menm ou gentan jwenn e ou gentan konnen enpòtans li. Sòf ke pa bliye, toujou enskrive, abòne e pataje pou nou. Youn nan bagay ke w bezwen fè, se aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout lòt videyo k ap vini yo. Mèsi anpil. Bem-vindo ao nosso canal YouTube de Justice Lalani. Nesse momento, não sei que horas que vocês têm, ou qual país que você está assistindo nesse vídeo. Então, eu tô digo para você, bom dia ou boa tarde nesse momento. Você que está procurando um canal que precisa aprender algumas palavras, vocabulários, então você chegou na hora certa, na hora certa pra nesse canal. Nesse canal você vai procurar, você vai achar algumas palavras que vai ser útil para você aprender nesta língua português e crioulo, traduzindo para vocês. Então, você que já acostumou, que já inscrever neste canal, você já viu a importância desse canal. Neste, muitas palavras, muitos vocabulários útil para vocês. Então, você que apenas descobrir esse canal, então você é bem-vindo e você vai achar algumas palavras, coisas boas que vai ser útil para vocês nessa vida, nessa vinda de linguagem de aprendizagem de português. Obrigado. Então vamos começar hoje. Vamos aprender algumas palavras de adjetivos que você precisa saber. É muito comum. Então vamos ver em crioulo, no meio, direita e português à esquerda, tá bom? Ann al kòmanse. E se lis adjektif ki pi komen ke nou ap kapab jwenn jodi a, ki ap ede w pou w kapab mete yo nan yon fraz. Pa bliye, e pa bliye, aktive, abòne, e kite kòmantè w yo, kite yon like pou nou, kite yon like pou nou menm, pou w kapab, pou nou wè ideyoloji w, pou nou wè kisa w panse, èske li byen ateri bò kote w. Ann ale? Adjektif ke ou dwe konnen. Premye mo nou genyen avèk nou la a, m ap mete li pi pre pou ou, e kwa dlo a pi pre tablo a, se cego. Cego, se avèg. Cego, avèg. Acabado, fini. O meu serviço tá acabando. Então, travay mwen an fini, tèmine. Júlio é um homem cego, ele está cego. Então, li, Júlio se yon moun avèg, avèg, cego. M tou mete yo nan fraz pou ou menm. Paske Li vrèman enpòtan, lè w ap etidye, sa w bezwen konnen se aprann vokabilè. Depi w fin konn vokabilè, ebyen, w ap kapab mete yo nan ti bout fraz. Ou te mèt pran yon sijè, yon vèb plis adjektif la, ebyen, se fini. Aberto. Aberto, se ouvrir. Ouvrir, aberto. A porta está aberta. Ebyen, pòt la ouvri. Acordado. Acordado, se reveye. Esse menino está acordado cedo. Acordado, reveye. Adiantado. Adiantado, se koumanse avan. Eu vou adiantar meu serviço. Ou meu serviço está adiantado. Meu serviço está adiantado. Sèvis mwen, travay mwen an, m te kòmanse l, m kòmanse l, m mete l la, m fini l avan lè. Cheiroso. Cheiroso, se santi bon. Essa mulher é cheirosa. Fanm sa santi bon. Correto. Meu nome é Correto. Correto se kòrèk. Agradecido. Agradecido se apresye, remèsye. Esse homem é bem agradecido nesse bairro. Agressivo, agresif. Alegre, kontan. Oubyen kontan, feliz, alegre também é a mesma coisa. Alérgico, alérgico se alèji. Desonesto, desonesto se pa onèt. Pa onèt, desonesto. Amargo, amargo, anmè. Amargo, anmè. Esse suco é amargo. Antigo, antigo, ansyen. Antigo, bagay ki la lontan, ansyen. Cheio, cheio se plen. Cheio, plen. Cheio, plen. Esse galão é cheio, está cheio. Então, galon an plen. Defeituosa ou defeituoso é gen pwoblèm. Defeito, é gon defeito, gon ti pwoblèm. Azedo é si. Azedo, si oubyen gate. Li gentan tounen. Pa egzanp, ou gentan di, ah, esse suco está azedo. Atencioso, atantif. Atencioso, se bay moun nan atantif, yon atansyon. Ou se yon moun atencioso. Pa bliye, ou sou chèn YouTube nou, n ap mande w tanpri kite kòmantè w, kite yon ti like pou nou menm, e pa bliye ou menm ki fenk tonbe la, kisa w dwe fè, se abòne pou w ka jwenn tout lòt k ap vini yo, e aktive ti klòch la, e compartilhar l, pataje l pou nou menm. N ap tann ou, e nou konnen w ap renmen travay sa, ou menm ki bezwen aprann kèk mo nan lang pòtigè a. Yon lang, lè w ap etidye nan lang pa w, ebyen ou etidye pi fasil. Ebyen, ou jwenn pòtigè avèk tradui an kreyòl ke ou menm ki bezwen tande, se sèlman pran yon 5, 10, 15 minit, nou p ap fè yo long pou ou menm, menm lè long lan t ap avantaj nou, men nou wè ke l p ap avantaj ou menm, ebyen, nou fè li pi piti, pi kout pou ou menm, pou w kapab gen plis tan pou w kapab aprann, men pou w pa dekouraje, dekonsantre lè w ap tande ti videyo sa yo. N ap tann ou, ankouraje nou e nou menm n ap ankouraje w. Se adjektif ke ou dwe konnen, ke ou bezwen konnen lè y ap pale avèk ou, adjektif sa yo komen, yo kouran, ou bezwen fè anpil, anpil atansyon, anpil etid pou kapab, anpil etid pou kapab rive bon nan lang lan. Paske nou menm tou, n ap chache, e ou menm tou, ou bezwen chache pou menm jan avèk nou, ou kapab rive nan yon degre pou pa bezwen moun bò kote w. Oke? Lè n di pa bezwen moun bò kote w, sètadi ke moun k ap ba w dikte ki kote w fè, fò w jwenn yon moun bò kote w ki pou tradui, ki pou di w men kisa sa vle di. Ebyen, la a, avèk chèn sa a, ou pa bezwen konn sa. Atencioso, an nou kontinye. Atantif, atencioso se yon moun ki atantif, yon moun ki ba w anpil atansyon. Boa se bon. Menm jan w di bon, boa tarde oubyen bom dia, toulède se adjektif ki kalifye bon. Dezagradavel, dezagradavel se yon bagay ki pa fè w plezi, ki dezagreyab. Desobediente, desobediente se dezobeyisan, dezobeyisans. Dezaparecido, dezaparecido se disparèt, disparèt, dezaparecido. Avulso se an detay. Kouman? Avulso, sa sa vle di? Se lè ou vann yon fèy blanch pa douzèn. Ebyen, ou pa vle, ou pa gen kòb pou achte 12 la, pa douzèn oubyen meyo, 6, ebyen ou achte pa yonn oubyen de oubyen twa. Ou achte pi piti ke, yo rele sa avulso, avulso, an detay. Calado, pe bouch. Timin, uma pessoa calada, se yon moun ki rete, ki pe bouch li byen serye, ki pa di anyen. E desesperado, desesperado, se pèdi espwa, sanzespwa. Ok, m pa ka ale san m pa remèsye ou menm ki fanatik nou, ou menm ki toujou fan nou, ou menm ki toujou ap sige nou, ou menm ki toujou swiv nou e ki toujou kite kòmantè w. E ou menm tou ki fenk branche, m ap toujou salye w. E m konnen ke se pa yon move chwa ke w fè e ou menm tou pral wè se pa yon move chwa ke w fè pou swiv nou. La, nou gen anpil moun pou nou ta remèsye anba chèn YouTube sa. Paske travay la fenk koumanse e travay la prale vè lavan. E m remèsye nou, nou menm ki gentan fè anpil efò lè nou gade e lè nou aprann, mwen menm tou m felisite nou e mwen menm tou fò m di w byen m aprann anpil de nou menm e m aprann anpil de mwen menm tou, paske chak fwa m fè sa, m vin gen yon ti konesans anplis. M pa konn pou ou menm, men mwen menm, chak fwa m fè yon rechèch, m pote l ba ou la, mwen jwenn anpil bagay, paske mwen memorize yo, mwen kenbe yo, pou jis pou m ka gen plis vokabilè toujou, pou m ka genyen plis dyalòg avèk yo menm brezilyen yo, oubyen moun ki pale pòtigè a, lè m ap tradui pou yon moun, lè m ap tradui pou kèk ayisyen ki bezwen tradiksyon. Ebyen, mwen santi m rejwi, ou menm tou, w ap santi w rejwi tou, paske ou jwenn yon chèn YouTube k ap ede w konnen tradui mo pòtigè an kreyòl, nan lang pa w la. E pa bliye, ou te sou kanal nou, nou t ap swiv adjektif ke ou bezwen konnen, ke ou itilize prèske chak jou. E avèk mo sa yo, si w aprann yo, e si w swiv konsèy nou yo, w ap rive byen lwen. Pa di ke m gentan konnen kèk mo, m ka fè kèk fraz, e ke m pa bezwen etidye. Non, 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 non. Mwen menm m bezwen etidye. Menm moun ki brezilyen tou, l bezwen aprann. E menm lè se lang ou. Imajine w ou menm ki an kreyòl, gen anpil mo kreyòl ke w pa konnen oubyen an fransè, ke w toujou ap fè rechèch, poukisa? Se pou w kapab mete w update. Ebyen, an nou aprann, ou menm ki bò isi, pa di w ap travay, ke w pa gen tan, ke w pa, menm lè w rezève 5, 10, 15 minit, l ap bon pou ou, paske w ap bezwen aprann. Tank w ap travay, tank ou fè plis fwotman, se tank ou bezwen plis mo, paske ou bezwen plis pawòl kounye a pou w di, w ap bezwen plis konvèsasyon pou kapab, plis mo pou fè konvèsasyon lan dire plis, oubyen pou kapab toujou pran lapawòl. Oke? Nou kwè ke konsèy sa yo, y ap itil ou e nou kwè ke ou menm tou, w ap rive byen lwen avèk nou e nou menm n ap rive byen lwen tou. Pa bliye, kisa w bezwen fè? Abòne, pataje l pou nou e chak jou, pran 5, 10, 15 minit. Ou pa bezwen pran anpil. Pran 15 minit e videyo nou yo pa long tou. W ap kapab aprann ansanm avèk. Kisa n t ap aprann jodi a? M ap sèlman di pòtigè yo pou ou e pwononse yo pou ou, m kite kreyòl yo. Cego, acabado, aberto, acordado, adiantado, cheiroso, correto, agradecido, agressivo, alegre, alérgico, desonesto, amargo, antigo, cheio, defeituoso, azedo, atencioso, boa, bom, desagradável, desobediente, desaparecido, avulso, calado, desesperado. Se tout mo sa yo ke nou t ap wè jodi a. Ale, etidye, e ou p ap pèdi, e nou menm tou. N ap toujou chache pou ou, ebyen, nou ap wè w, nou kite w la. A la pwochèn avèk yon lòt videyo. Mèsi, bye bye, tchaw tchaw.